M ta renmen w sere videyo sa nan favorite ou e si w pa egoyis, pataje l a plizyè lòt zanmi w, paske l ap itil yo. Wè si yon zwazo ta tonbe nan yon nich foumi pandan m ap pale avè w la la, kwè m si w vle, zwazo sa ap manje pi fò nan foumi sa yo si yo pa gentan fè zèl. Men sepandan, otomatikman zwazo sa ta tonbe l mouri e ke foumi sa yo ta pantan sou li, y ap tèlman manje zwazo sa menm plim li yo p ap kite. Jodi a la ou ka yon gwo atlèt ou avèk tout fòs ou sou ou, men konnen, gon lè k ap rive ou ka pa menm ka leve yon kiyè met nan bouch ou. Pandan jodi a ou gen tout pwisans ou, jodi a se ou k ap gouvène, bat pou pa janm fè pi piti abi, paske tan an, sikonstans yo, sa chanje a tou moman. Sou oken pretèks, ou pa ka plante piman pou rekòlte seriz. Negatif. Si jamè w bezwen ekri istwa lavi w, pito chèche yon bout chabon olye w prete plim nan men moun, paske w ka regrèt demen. Imajine ou gen yon apatman ki trè klin e ke yon moun pral antre lakay ou, depi nan pòt la, li gentan wè jan apatman sa pwòp la, jan atè sa klin nan, l ap trè difisil pou l ta antre avèk bagay sal sa k nan pye l la. Ou p ap menm bezwen di l pou l retire l, avèk konsyans li, li gentan wè fò l retire l. E li konnen si l ta oze fè yon bagay konsa, antre nan yon apatman pwòp konsa avèk bagay sal sa k nan pye l la, li riske pran nenpòt malonèt e w ap gen rezon sou li. Men dan le ka kontrè, ann di l bagay nan pye l la ta toujou sal, men atè a, apatman w lan sal tou. E menm ke nan moman sa w ta fòse l pou l retire bagay nan pye l, li p ap retire l. E olye pou l ta retire l, li ta pito fè diskisyon avè w, li retounen lakay li. Konsa, vyeyès mwen depi pandan m jèn nan la, paske m p ap rete jèn toutan, m p ap rete avèk tout menm fòs sa pandan toutan. Mwen sipoze pwofite moman prezan sa a, paske moman yo chanje a nenpòt lè, sikonstans yo chanje a nenpòt lè. Si m pa prepare avni m, pa gen moun k ap prepare l pou mwen. Si m pa gen respè pou tèt mwen, pa gen moun k ap gen respè pou mwen. Si w vrèman w vle respè w, se ou k pou goumen pou li, pa gen moun k ap fè w kado l. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw! Ou ka toujou rete konekte ak nou, abòne ak chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo sou Marc Haiti Inter HD. Depi Ayiti, mwen branche Marc Haiti Inter. E ou menm, ki kote w branche? Que lo que, que lo que, mi gente, Marca el Tiempo, estamos contigo desde República Dominicana, ya tú sabes. Saludos mi gente desde México. Yo me conecté a Marca Haití Internacional. ¿Y tú? Hola, mi nombre es Brenda América desde Guatemala. Me conecté a Marca Haití Internacional. ¿Y tú? Hola, mi nombre es Arlette y vengo de Ecuador y me estoy conectando con Mark Haití Internacional. ¿Y tú? All my Jamaican people, I am Chris. And I'm Jason. And we are connected to Mark 80s International. Stay connected.